Hello mes amours, se mwen Joslyn Sexy nou an, mwen back ak yon bèl video pou menm kap gade m nan. Nan video sa m pral moutre nou pwodwi ki retire sin nan vizaj mwen, ki retire mak pitit nan po dèyè m avèk lam nan kwis mwen, ok. An menm tan tou pou m ba nou moutre nou ti abiman, ok. Abiman sa son jumpsuit. Gade. Trè bèl, trè elegan. Epi moun TikTok panse yo ka montre m kòman m abiye. Hey, gade m. Moun TikTok pa ka montre m kòman pou m abiye, tande. Nou ap gade m la. Moun TikTok pa ka montre m kòman pou m abiye. Wè Vincent pran cheve a, pa bliye pase pran cheve nou an. Moun TikTok nou pa ka montre m kòman pou m abiye. Jan w wè m ye la. Lè w wè m ap abiye, m rive kote gason tonbe pou mwen. Se pa ti bout pantalon. Ti bout pantalon rabòday ki abiman. Sa yo pa abiman pou mwen. Nou pa ka montre m abiye, ok? Nou gentan gad videyo a, nou konn de kisa videyo a ye, ok? Nou konn de kisa. Nou vle m ba nou ti show de abiman? Wè, lè m ap abiye mwen menm, se konsa m abiye. M pa ka abiye, m pa ka fè, m pa nan chawa pete, m pa renmen met chawa pete. On zanmi m tande ki di chawa pete a, vre mwen pete l. Chawa pete a vle di ti bout pantalon, soutyen sèlman. Mwen menm lè m ap abiye, se konsa m abiye. Bon, mwen menm m ka moutre nou, bon, m ka moutre nou abiye, m ka ba nou fashion video la, gade. Nou pa ka wè bagay nan pye m nan, kòm tou nou te wè l nan kòmansman. Men, nou wè? M ka ba nou. An nou sandal nan pye m. Sandal sa gen konbyen tan la? Wè? M ka moutre a nou abiye. Nou pa ka, moun TikTok pa ka moutre m abiye, mwen ka moutre yo abiye. So, ann pale bagay serye, ok? M pa gen tan pou zenyèz. M konnen nou tout ki la, se moun ki apresye m, ki renmen m. Si w zenyèz tou vin gade m, ou pa renmen m, pa ret la. M ap moutre nou pwodwi ki bon pou sin yo. M retire sin nan vizaj mwen 3 an de sla. Men kote m te gen plis sin, se hormone ki te ban m sin yo. M te gen sin la, la. Men kote m te gen anpil, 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 anpil sin la, timoun la, yo te tèlman gen sin, yo te pi nwa, pi nwa de, yo te pi nwa ke cheve nan tèt mwen. Tèlman m te gen sin la avèk la. So, kounya la, m al fè egzamen, yo fè egzamen, yo gade tout, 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 tout sa m bezwen pou sin yo pa grandi vit. M ap vini sou pwodwi mak pitit la, m konnen li pi enpòtan. Men fò nou gade videyo a nan fen paske m ap lage tout, tout pwodwi pou mak pitit yo. So, lè m al ka doktè, doktè retire tout, tout sin ki nan vizaj mwen yo avèk yon ti bagay doktè. E pa mwen menm, se pa mari m nan te ka retire l pou mwen tou wi, but se li pa t gen tan, li te voye m al wè yon zanmi l, kote asirans mwen te peye. M pa kwè asirans peye, m pa sonje. Men gen moun asirans ou ka peye l si w ap viv USA. Men si w Ayiti, ou pa ka jwenn bagay sa yo pou retire sin nan vizaj ou, w ap sèvi a pwodwi sa yo. Ou ka fè yon zanmi w achte l pou ou, ou ka fè yon fanmi w achte l pou ou. Mwen menm tou, nou ka voye kòb ban m achte l voye l pou nou. Si n ap viv Sendomeng, n ap viv lòt peyi. But pou moun ki USA yo, li fasil pou nou. Men ni tout lam yo. M te gen anpil, anpil, anpil sin lè m te fin fè louri. Nan 27, mèsi Bondye, m toujou pwodwi, m toujou sèvi a pwodwi yo, mwen pa vrèman gen sin. Mes amours, men sa k retire sin nan vizaj mwen. Exfoliant scrub, yon exfoliant li ye. Timoun, m ap sèvi a sa depi a 3 an. Jou m pa sèvi avè l ankò, w ap wè gran diferan. Li fè vizaj mwen gen bèl koulè. Li fè vizaj mwen gen bèl koulè, li ban m bèl vizaj. Sa timoun, li tèlman retire sin nan figi nou. Men se pa yon bagay n ap sèvi 2 jou nou voye l jete. Fò nou kontinye sèvi avè l. M gen 3 zan depi m ap sèvi avèk pwodwi sa. Li fini, m reyachte l ankò. Li fini, m reyachte l ankò. Ou p ap jwenn li nan CVS, m kwè ou p ap jwenn li nan Walgreens, w ap jwenn li nan, ou ka jwenn, w ap jwenn li sou Amazon, w ap jwenn li nan mall yo. Men ni Clinical Exfoliant Scrub, w ap jwenn sa. Se sa ki retire sin nan vizaj mwen yo. Sa genyen, gen lòt exfoliant scrub ki retire sin nan vizaj ou yo. Lè w fin savonnen figi w, nou te wè savon m sèvi nan vizaj mwen an, se avè l tout sa yo fè pati nan pwodui ki retire sin yo. Lè m fin retire savon, lè m fin retire sa, lè m fin pase sa, ou ka kite l nan vizaj ou pou 3 minit. 5 minit. Mwen m pa kite l paske m pa gen tan. M te konn kite l lontan men kounya la chak lè m benyen, chak lè m benyen. Men ou sipoze sèvi avè sa 2, 3 fwa nan semèn nan. M sèvi avè l 3 fwa nan semèn nan. Lè m fin benyen, lè m fin benyen, m fin savonnen vizaj mwen, mwen eksfolye sa, mwen itilize sa. Apre m fin itilize sa, mwen itilize on toner. Sa se menm sa, gen po pou sansib, gen po pou pa sansib. M pa vrèman renmen sa paske li gen alkòl ladan l, men l pa fè m anyen. So, m fin sèvi a sa, m pran ti koton, m vide ladan l, men jan tèt la fèt. M pa konn si gen fake. Ou pran ti koton, ou pran ti koton, ou vide l ladan l, ou siye vizaj ou, siye vizaj ou, siye vizaj ou. Lè w fin siye vizaj ou, ou pran vitamin C. Ou ka pran nenpòt vitamin C. Vitamin C vrèman, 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 vrèman enpòtan nan vizaj ou. Sitou pou moun ki fè pigmantasyon, ki fè, ki gen anba zye nwa, ki gen bouton. Vitamin C se vrèman, vrèman, vrèman bon pou nou. Gon nouvo pwodui ki ban m bèl koulè nan vizaj, ki fè koulè m tèlman briye, m ap vin avè l pou nou. Li rele Rednol, Rednol, gen Rednol, gen Rednoy. So, m pa sèvi a sa medikal la non, paske m wè m twò jèn, lè m kòman antre nan laj, m ap fè mari m ban m preskripsyon an. So, vitamin C vrèman enpòtan. Ok, ann pase nan pwodui pou m ak pitit. Mes amours, lè m te fin akouche Vincent, m te gen anpil mak pitit. M pa t gen mak pitit nan vant mwen, wi, tande byen sa m ap di a. M pa t gen mak pitit nan vant mwen. M te gen mak pitit nan po dèyè m. Mak pitit nan po dèyè m yo te gwosè sa. Yo nwa, yo gwosè sa. Apre sa, m te gen mak pitit, ki kote? M te gen lam yo. M te gen nan dèyè, m te gen lam. Jis kounye, w ap wè yo kòmanse ratresi. Si m ta fè yon videyo, m pa vle fè videyo toutouni a bikini sou pou nou, but, m te gen nan po dèyè m avèk lam. Apre, m te gen yon gwo, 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 gwo mak pitit. M te gen yon gwo mak pitit. Kote, jis kounye w ap wè mak la tou piti, wè. Nou ka pa wè l byen, mak pitit sa yo la. Sa yo, pa, yo te nwa, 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 nwa. Pa vin gad tete m. Yo te nwa, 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 nwa nan tete m. Yo, wè, gade jan yo gen bèl koulè. Yo toujou la, sa yo menm, yo natirèl. M gen yo depi lè m gen 14, 15 an. Men pa enkyete nou pou sa yo, paske sa yo, yo natirèl, lè w ap pran pwòpaj, pa enkyete w pou mak pitit. Men, depi w wè mak pitit la ap leve lò w, ap leve nan kwis ou, wè la, gwo, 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 gwo mak pitit la, la. So, li kòman, li sòti. Depi w wè w ap sèmen, pwoblèm ki genyen, fò w kontinye pase krèm nan. Se pa yon bagay w annik pase, ok, m pale twòp, ban m moute krèm nan. Men ni, African Shea Butter, timoun, gen fake ladan l. Gen fake ladan l, gen orijinal. Timoun, gen de kalite African Shea Butter. Fake la, mwen menm, m pa kon, gen anpil zanmi m ki pran nan fake yo. Men ni, timoun, fè screenshot la. Si nou gon zanmi nou USA, nou bezwen l pote pou nou. Nou wè pa m yo, sa m ap sèvi avè l depi 3 zan edmi, m ap sèvi avè l. E pa sa non, m toujou reachte. Men ni wè sa, sa on ti kal, on ti kal bon pou ou chouchou. Wè men, depi w achte yon shea butter, li pa koulè sa. Lè w wè w pase l nan men w, li pa ba w lwil konsa, konnen l pa bon chouchou. Li pa bon. Wè sa, ha, dje, doktè voye w al achte l. Doktè voye w al achte shea butter sa. Gon lòt pwodui ki pou mak pitit ankò, li rele Bio Oil. Si nou vle, m ap lage non an anba pou nou. Ekri m, m ap ekri non an, li rele, li sou Amazon. Men Bio Oil la, m gen kèlke semèn, m gen mwa depi m ap sèvi avè l. M ap chèche l la, 25, Louis jete l. Paske nou tout gen timoun. Wè sa, timoun, eseye l ba tèt nou. Bon, mwen ba tèt nou 2 mwa sèlman. Depi s on semèn n ap wè. Depi s on mwa, on semèn n ap wè rezilta. Shea butter sa, timoun, ou wè jan l gra? Gade. On ti kal ou pase sou ou, ou bon. Se pa sèlman pou, oh, kepi m prèske sòti. E pa sèlman pou mak pitit li bon, li bon pou tout kò, li ba w bèl koulè, li ba w bèl, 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 bèl koulè. So, shea butter sa, timoun, fè m konfyans. Eseye l. Si w Ayiti ou bezwen l, fè yon fanmi w pote l pou ou. M konnen gen anpil nan nou k ap kriye pou mak pitit. Mak pitit, e pa sèl krèm eklèsisan ki bay mak pitit. Pa sèlman krèm eklèsisan ki bay may pitit. Paske lè w te sexy ou vin gwo, ou gen mak pitit. Mwen menm, mwen menm depi m te sexy, sexy m vin gwo nan Louis, m gen anpil mak pitit. Mwen menm sa yo, pa gade sa yo non, paske m te gen sa yo depi a laj, men de mak pitit, gen mak pitit ki pa sòti. So, mak sitou sa lè w gen pitit yo, silvouplè, eseye sa. Si w gon zanmi w, ou gon zanmi w, ou gon zanmi w ki bezwen l, eseye sa, men li rele African Shea Butter. Sa, timoun li pa ka pa bon vre. Avèk lwil la, m pa t gen lwil la, m vrèman dezole. Si nou vle fè yon lòt videyo de plis pwodui toujou, m ap fè l. Men sa, li pa ka pa ede nou, timoun. Franchman. E l pa ka, l ap ba nou anpil ane. Li pa krèm pou n al pase nan tout kò nou. N ap pase l kote nou bezwen rezilta. M ap ba nou yon ti konsèy, lè nou bezwen rezilta yon bagay, pase l yon sèl kote sèlman. Kote, fokis yon sèl kote. Si se la w gen plis mak pitit la, pase mak pitit yo, pase la, pase la, epi ba l yon mwa. Pa janm ba yon krèm 2 semèn, 3 semèn. E pa krèm douko l ye. Ba l kèlke mwa. Se pwodui sa, 100%. Si w ta renmen achte l, mwen menm m ka achte l, voye l pou ou, voye kòb la m achte l, voye pou nou, paske gen anpil nan nou ki pa gen kat de kredi. Achte l sou Amazon, n ap jwenn li, li vrèman bon. Si nou Miami, al nan African Store, n ap jwenn li. Bon, African Store yo vann pi meyè pri. So, se videyo sa mwen pote pou nou, mwen swete nou renmen nou, mwen swete nou renmen l, mwen renmen nou anpil. Mèsi dèske nou te abòne a chèn YouTube mwen an. Pa bliye, kite nenpòt kesyon pou mwen, m ap reponn yo nan, m ap reponn nou tout avèk sa m de retire krèm nan, wi. M ap reponn nou tout youn pa youn. Poze m nenpòt kesyon nou vle, ok, mes amours? Mwen renmen nou anpil. Mwen menm m s on moun, ah, m depanse lajan nan krèm po. Tèlman m renmen krèm po, paske m pa pase krèm ki bagay, paske pou m ka gen bèl po, m gen bèl vizaj, e se konsa m di nou. Si nou vle plis videyo, but si nou vle bèl po, m moutre nou. Nan tout videyo m yo, sa fè 2 videyo m fè. Si nou poko al gade videyo, al gade lòt videyo kote m ap retire plim nan vizaj mwen an. N ap wè tout pwodui m sèvi pou vizaj mwen, mwen renmen nou anpil. Mèsi dèske nou te abòne, pataje. Mwah.